Bon, toudabò, m salye nou tout. M salye tout medya an liy yo, sitou nou menm ki la 24 sou 24. E m p ap neglije, m pa salye nou, m salye dyaspora tou, m salye pèp ayisyèn nan. Pèp ayisyen. Wi, eskize m, salye pèp ayisyen an. De tout fason, Moïse Jean Charles, se yon moun li ye, se yon lidè politik li ye, e ke li asime responsablite l de sa l fè a, men se yon moun tou. Nou pa ka di twòp bagay sou li, paske tout moun konnen, pèp ayisyen an konnen ke Moïse se konsa li konstwi lavi l. Ou se konsa l konstwi vi l. Bon, kisa yon moun ka di? Nou pa t ka atann de yon lòt bagay ke sa misye fè a. Men nou menm antanke moun ki responsab, m te toujou pale a mesye yo tou. Fò w pa fin fè misye tout konfyans nèt paske nou konnen sa l fè a. E l te gen pou te fè l kanmenm paske se konsa l ye. Lè w pale de konsa l ye, kisa w vle di kòman? Bon, nou tout nou viv, nou tout nou nan peyi a, nou konnen depi mwen nan politik, nou wè kòman li ye, nou wè kòman pozisyon l pran, nou wè lè pou l detounen yo, kòman l detounen yo, nou wè kòman l ye. Se yon moun se konsa li konstwi vi li. E gen moun k ap itilize mo y ap di l se abolotcho entènasyonal. Mwen antanke responsab mo sa yo, m pa vle yo sòti nan bouch mwen. Men tou senpleman, chak sa yon moun fè nan lavi a, li gen yon konsekans li gen ladan l. E ke pèp la li menm li pran nòt. Pou yo wè ki moun ki ayisyen avèk ki moun ki pa ayisyen. Pou yo wè ki moun pou yo swiv avèk ki moun pou yo pa swiv, tou senpleman. Aksyon sa a, kòman ou menm w ap jije l, bon oubyen move, kòmandan? Bon, de tout fason, se pèp la ki pou jije l, e si l bon avèk si l move. Se pèp la ki pou bay misye repons li merite e de sa l fè a. La sèl choz li menm, e pa gen anyen ki pa gen konsekans ladan li. Konsekans lan, lè l ap genyen li pou l kapab asime responsablite li ladan li, paske se li ki pran desizyon l. Nou tande anpil moun nan pati politik la ki di konsa ke desizyon e desizyon pèsonèl misye, e pa desizyon yo. De tout fason, nou konnen repons lan se nan men popilasyon an li ye, nan men pèp ayisyen an li ye, ke lè pou jwenn repons lan, l a jwenn li, epi lè sa tou, e fò l asime responsablite l. M ap di sa ankò, nou tout moun konnen se konsa misye konstwi lavi li, e nan vi politik la, se konsa li ye. Se pa moun moun ka fin konte sou li de yon bagay. Bon, sa m ka di moun sa yo, m ap mande, m ap poze tèt mwen kesyon, èske yo ayisyen oubyen èske yo pa ayisyen? Kòman yon moun, yon lidè nan tranp Moïse Jean Charles, pou l ap di konsa ke se caricom k ap bay presyon, se lòt peyi k ap bay presyon. Èske nèg sa yo gen yon peyi y ap defann? Bon, nèg sa yo wè, menm si yo ta rive sou pouvwa, ou wè yo pa gen peyi y ap defann, ou se yon lòt bagay yo pral defann. Se pa pèp ayisyen yo pral defann vrèman. Selon ou menm, ou kalifye sa, zak sa Moïse Jean Charles fè a kòm yon trayizon, ou panse? M pa ka di l yon zak trayizon oubyen l pa trayizon. Paske lè si m ta di l ta trayizon, se si ke sa l t ap fè a, li konnen li te gen yon kote l ta prale epi l detounen fè yon lòt bagay. Men l te deja konnen sa l ta pral fè egzakteman. Alò gen anpil moun ki ka konsidere l kòm trayizon, mwen m pa ka konsidere l kòm trayizon paske m konnen se konsa misye ye, m konnen sa l fè a l t ap fè l kanmenm. Si m te gentan konnen l t ap fè l kanmenm, sa vle di m pa t kwè nan li menm, e m pa t janm konn mache nan lojik la. E m te konn pale lidè yo tou, m te konn di yo men fò nou fè anpil atansyon avèk misye. Sa l vin fè a, se pa pwosesis la li vin retade epi li menm pou l kapab fè afè pa l. E si n ta jije byen, misye, bon, yon moun se konsa l ye, ou wè se sa l ye vrèman, li fin antre, li fè yo kwè yon bagay, epi lè fini li fè chemen pa l. Alò moun sa yo a li menm se kot moun k ap vasiye, e kote sa bon yo ye. Se pa kot moun k ap pèdi, kote sa bon yo ye. E gon pakèt moun ki pa wè peyi, se pòch yo wè. Popilasyon yo menm, y a jije. Popilasyon an, y a tranche yo menm. Nou menm kòm ajan BSAP, nou toujou kenbe menm pozisyon nou? Menm pozisyon an, okontrè, okontrè, pa konn gen mal nan lavi. Pou mwen pa konn gen mal nan lavi. Okontrè sa misye fè a, li kapab se yon pi gwo byen li ye pou pèp ayisyen an. Paske lè w te kwè yon moun tankou misye ki ta pral rantre nan yon konsèy konsa, epi li ta pral gen dwa pou l kapab deside, li ta pral gen dwa pou l te kapab aji, epi li ta pral aji kont pèp ayisyen an. Ou èske ou wè ki frajilite ki te kapab genyen nan konsèy sa ki ta pral fèt la ansanm avèk misye ladan li kòm yon poto mitan? Ebyen jodi a, si depi touti tou dabò e lanati tranche, ke misye fè wout li fè a, tout moun wè ladan li, epi sa ap pèmèt nou avanse pi byen. E menm lè sa gen ti reta, ti reta li fè, men m rete kwè gen anpil desizyon, gen anpil refleksyon nèg yo ap fè depi avan yè, yo ap travay pou nou rive avèk yon solisyon ki pi jis pou popilasyon an. Alò Moïse Jean Charles demen si Dye ve ta vle gen yon kolaborasyon avèk BSAP, èske ou panse aksyon jodi a kapab gen kèk repèkisyon sou bòn relasyon l avèk kò a? Depi se peyi, men kòman nou ye nou menm se peyi nou wè. Tout sa k ap bon pou peyi a nou antre ladan li, men tout sa ki p ap bon pou peyi a nou ekate l. Yon moun te mèt salte, menm si moun nan te dyab, depi yon bagay k ap fèt se o pwofi pèp ayisyen li ye. Nou pa gen pwoblèm ak pèsonn moun, nou pa gen pwoblèm moun chita ak pèsonn moun, paske rankin nan nou sipoze mete l de kote, ògèy la. nou sipoze mete l de kote pou peyi a kapab avanse. E toutan nou pa rive nan faz sa, toutan nou pa fè prèv de grandè sa pou peyi Dayiti kapab avanse, nou pa fè okenn pa. Ou te anonse ke pa lontan Guy Philippe t ap rive enstale nan tèt peyi an. Ou pa panse kou sa Moïse bay Guy an kapab retade pwosesis lan? Efektivman li retade l, paske gen desizyon ki te pou pran deja. Fò nou, si nou ka fè yon ti remak, n ap wè gen kèk lè nou pa wè m la. Nou pa wè m, se nan demen nou wè mwen. E bon, m pa bezwen di kote m ye egzakteman, men efektivman li retade sa k te gen pou fèt yo. Men m di sa ankò, li se pa pou yon mal. Li kapab premye paske pou mwen mal la pa egziste nan lavi. Gen moun ki konn di se pa pou yon bagay rive, se pa pou yon byen, se pou yon mal. Sa poko janm soti nan bouch mwen. M toujou di se pa pou yon rezon, se pou yon lòt rezon, paske m konnen pa gen mal, se pou yon byen li ye. Alò, sa misye fè a, li retade pwosesis la. Kanmenm, li retade aktivite yo, li retade kote n ta prale a kanmenm. Men se yon fason tou pou n kapab pi byen reflechi, pou n pi byen panse, pou n fè sa k ap itil peyi a pi byen. Paske nou wè ke pa gen okenn kote nou t ap ka rive ansanm avèk misye. Men batay la, batay la, nou pa, li p ap pèdi? RPK, revolisyon an p ap kanpe, e n ap kontinye, n ap kontinye batay, n ap kontinye jiskaske pou nou rive, pou nou fè sa ki bon pou pèp la, pou peyi a kapab delivre definitivman. Gen anpil moun, sitou fanatik Moïse Jean Charles yo ki fè konnen youn nan pati ki ta fè ansyen senatè lan pran desizyon sa a, premyèman, lè ke yo anonse mouvman nan lari an, yo fè konnen ke Guy Philippe pa janm prezan. Dezyèmman, yo fè konnen gen plizyè reyinyon yo planifye. Alò, Moïse Jean Charles planifye ansanm avèk Guy Philippe. Guy Philippe pa janm mete pye. Ou menm, ou an mezi pou w ta konfime sa? M pa an mezi pou m kapab konfime l, men m kapab fè yon analiz de li menm. Guy Philippe se yon militè li ye. Guy Philippe se yon ansyen ofisye de polis li ye. Kòman ou te ka vle kwè yon lidè politik pou ap planifye reyinyon, pou ap envite Guy Philippe nan reyinyon? Estratejikman, militèman, taktikman, li gen dwa deside gen kote l ka la, gen kote l ka pa la. Paske Guy Philippe se lidè. Men tout moun ap pale, Guy Philippe se lidè. Pèp ayisyen an, se Guy Philippe, se li menm yo mande. Ebyen, Guy Philippe dwe gon jan pou l ye. M pa kwè sa ka yon pwoblèm. M pa kwè sa kapab yon pretèks si ke Moïse ta planifye rankont pou te fè ak Guy Philippe, Guy Philippe pa la. Guy Philippe gen dwa pa la. Men gen dwa gen reprezantan imedya l ki kapab la. Guy Philippe gen dwa pa la. Gen bagay pa telefòn yo ka fè yo. On lidè kon Guy Philippe, on moun pa ka vle tout kote ou bezwen pou jwenn li. Bon, mwen menm tou. Èske on moun ta vle chak kote ou bezwen m pou kapab jwenn mwen? M pa nan tranp Guy Philippe. Men pa chak kote ou bezwen m ka jwenn mwen. M ka deside ki kote pou m ale. M ka pa deside ki kote pou m ale. M ka deside ki moun pou m rankontre, ki moun pou m pa rankontre. M ka deside ki lè pou m soti, ki lè pou m pa soti. Sa e mwen ki pou konnen l. Se pa moun ki pou konnen l pou mwen. Anfen, m pa kwè sa kapab on pretèks e pou moun ta pran. Si Moïse Jean Charles ta planifye yon rankont pou fè ak Guy Philippe, e Guy Philippe pa la, m pa kwè sa nesesè. Ou panse Guy Philippe ta gentan gen mefyans nan Moïse Jean Charles deja? Pou Guy Philippe, pou mwen, se pa Guy Philippe ki gen mefyans nan Moïse Jean Charles. Depi lè Moïse te rantre ansanm avèk nèg yo, mwen menm pèsonèlman, m pa t janm gen konfyans nan li menm. E jodi an, se pa Guy Philippe, se pèp ayisyen an ki dwe gen mefyans nan Moïse, men se pa Guy Philippe sèlman. Paske travay Guy Philippe ap fè a, travay n ap fè a, se pa travay Guy Philippe, se pa travay nou li ye, se travay pèp ayisyen, se travay Ayiti li ye. Daprè tout sa k ap di, ke depi yon moun antre nan dosye caricom sa, fò w siyen pou entèvansyon militè fèt ann Ayiti. Alò, atik 21 de la konstitisyon ayisyèn di, tout moun ki mande zam kontre nasyon an ou kont nasyon an. Èske sa vle di Moïse Jean Charles kont nasyon an? Sa se Moïse Jean Charles avèk nasyon an. Se nasyon an ki pou poze l kesyon sa a. Trete sa ou di an, mwen te kwè depi an 1994, fò n ta reyalize ke menm lè anpil nan nou la, nou te jèn, nou te timoun, nou pa t ko fèt, men wè depi lè sa, anpil nan nou, nou sispann ayisyen. Se poutèt sa n ap goumen pou nou kapab gen vrè endepandans la, pou nou kapab retounen pou jan de dezòd sa yo a. Li pa repete ankò pou kèlkeswa prezidan ki monte sou pouvwa a, pou l pa pral defann pòch li avèk enterè li, pou l kapab wè peyi. E m kwè jodi a, se sa ki mete peyi Dayiti nan sa l ye la. Se sa ki koz tou mesye ki gen zam nan men yo a, ki zam ilegal yo, konvèti tèt yo an viv ansanm pou wè kòman pou bagay sa yo ka fini nan peyi a. Se bagay sa yo a tou ki koz ki fè tout ti katye, tout ti zòn vin ame ki fè jodi a nou rive la. Enben se pou pèp la pran nòt pou wè jan de lidè sa yo a. Lè y al nan eleksyon, lè yo mande yo vòt yo, pou yo konnen kòman pou yo vote ak kòman pou yo pa vote si yo bezwen yon peyi vrèman, si yo bezwen yon Ayiti ki lib vrèman. Apre viraj sa a kote Moïse Jean Charles lage Guy Philippe pou kont li, Kòman nou wè avni lidè a? Moïse Jean Charles pa lage Guy Philippe pou kont li. Okontrè, okontrè, Moïse Jean Charles lage Guy Philippe ansanm avèk popilasyon an. Okontrè, li tan mye paske li fè sa. M di w gen kote nou gen dwa pa t ka rive ansanm avè l. E jodi a, m rete kwè ke eksperyans sa a Guy Philippe ap fè, ekip l ap fè a, sa pèmèt Guy vin pi fò e sa pèmèt nou vin pi fò. Sa pèmèt nou grandi pou nou kapab reflechi yon lòt fason dekwa pou yon lòt moun pa vin fè nou menm bagay la ankò. Petèt se pat, petèt se pat sa e Moïse te fè, e nou te ka pi lwen. Petèt e peyi a nou te ka kòmanse ka mache lib, petèt gaz la gen dwa pat viv, pat vann nan wotè l ap vann nan, petèt te gen dwa gen lib sikilasyon deja. Men gen yon rezon ki fè l te retade pwosesis la. Men de tout fason nou grandi, n ap avanse. Avni Guy Philippe. Bon, avni Guy Philippe se popilasyon an. Avni Guy Philippe se nan popilasyon an li ye. Popilasyon an toujou soude ansanm avè l paske popilasyon an konn sa l vle. Pèp ayisyen an konn sa l vle. Ke avni l pi asire. Okontrè, l ap vini vin pi fò toujou. Li vin pi konfòtab. Men lè nou gen yon lidè ki te osi enpòtan konsa, ki soti anndan nou menm, paske nou konnen te gen anpil planifikasyon ki te konn ap fèt antre Moïse Jean Charles avèk Guy Philippe, se selon sa n konn tande ki di nan radyo yo, swa pa Guy Philippe oubyen Moïse Jean Charles, epi pou lidè sa a, donk aprezan pa avèk nou, èske sa pa ka fwajilize donk ansanm avanse ke nou te deja tanmen yo? Bon, li kapab, li, si, mwen m rete kwè e sa Moïse fè a, si l te rete andan konsèy la avèk nèg yo, li t ap plis frajilize l, li kapab retade l, men pa frajilize l plis, li k ap pèmèt nou pou n kapab avanse pi byen. E lè n pale yon lidè nan tranp konsa, nou pale de lidè osi enpòtan konsa. Bon, mwen te kwè se pa pou tout pèp ayisyen an li osi enpòtan, e piske se moun lè l ap pale, oke, e piske se yon lidè li ye, se yon ayisyen li ye, lè l yon kote ansanm avè nou, si yo mande nou yon solisyon, yon antant, e menm lè moun nan vini se sou blòf li ye, w ap difisil pou w ka konprann li, nou aksepte l paske se peyi nou vle fè. Men moun konsa nou menm, e si li menm li fè yon lòt wout, li pa rete ansanm avèk nou, m di nou sa ankò, mwen te kwè se fò l ap fè nou pi fò, paske pèp ayisyen ap pran nòt. E m rete kwè ke atravè rezo sosyo yo, atravè nouvèl yo, nou kapab wè yo. Epi kounye a n ap tann rezilta a sou teren an. Selon ou menm, ki avni Moïse Jean Charles nan politik la la? Non, avni misye m pa ka di l, se popilasyon an, menm jan m di sa pou Guy tou, se popilasyon an ki pou estime ke si misye ap fè yon travay ki an favè yo oubyen ki defavè yo, Avni on lidè politik, mwen te kwè e pa depan de li, e depan trè, e depan de travay l ap fè, epi pou popilasyon an kapab bay rezilta. Alòs, moun ki kwè nan popilasyon an wi, moun ki kwè nan demokrasi, moun ki kwè nan eleksyon yo. Men nou konnen ke gon pakèt lidè ki pa janm kwè nan eleksyon, paske yo konnen menm lè ay nan eleksyon yo p ap janm ka pase, se nan boule kawotchou, se nan kraze peyi, se nan tranzisyon, Se nan touye prezidan, se nan bagay sa yo kwè, e jan m di w la, se popilasyon an ki pou bay rezilta a, men se pa mwen menm. Mèsi. Mèsi.